mesye, gade yon vant fè mal m genyen la mesye, m a cho konprime, m pa menm pale pòtigè menm, tande y ap pale m, pa yo di m yon vose, sa m konnen k vose a menn? M fèk sot ann Ayiti, sa m konn nan afè pòtigè, y ap pale m de yon vose menn, sa m konn, sa m konnen menn? Ban m tcheke yon baz mwen m konnen menn. Si ka tcheke konprime a mwen. Zanmi m sa k gen la? Awa mwen granmoun sa k ap fèt? Kòman sa ye la? Mwen konnen trankil frè m. Mon baz mwen, yon bagay, yon sèvis m ap mande w la, e patnè pa m. Sa k pase zanmi m? Sa vle di menm. M pa t ka kouri rantre sou ou konsa, men m fèk sot ann Ayiti baz, m pa pale pòtigè menn. M bezwen konprime la menn, m tande yo di m on vose menn. Sa k vose a silvouplè? Monchè zanmi m, vose a, li vle di 100 reyal baz. 100 reyal? Kòb ble ou gen nan men w lan baz. Pi gwo kòb. Kòb ble ki gen isit Brezil la? Yeah. Li rele on vose, vose. Yeah. Silteplè, èske w ap ka rann mwen sèvis lan? Pa gen danje non baz. Mwen m p ap fè anyen la, ou mèt tann mwen la epi m pral achte l pou ou baz. Men ban m ba w kòb la. Sa rele yon vose. Yon vose baz. Ou mèt tann mwen la granmoun. M pral dèyè l pou ou. Ok zanmi m. Mèsi wi. Ou mèt tann mwen la, ou mèt tann mwen la baz. Ou mèt tann mwen la baz. Pa gen pwoblèm patnè pa m. M pa t gon goud mo sou misye. E kaka isi. Mawozo a. Yeah, mo sou misye nèt. Konprime a vann 10 reyal, m fè 90 reyal sou misye. Mo sou li nèt. E konsa peyi sa ye la mesye. E pou nèg la achte yon ti konprime pou yon bagay chè nan yon peyi konsa menm. Tèt chaje menm. Oh gran bòs. Oh, bòs mwen sa k gen la? Kòman w ye la sitwayen pa m? M anfòm wi baz, sa k gen la? Anfòm? Monchè men, nèg pa tèlman anfòm la men, m gon vant fè mal k ap sakaje m la baz mwen, m voye achte yon konprime men. Bondye fè m, m poko pale pòtigè men, sa vle di ou nan peyi, ou nan, ou Brezil lontan? Ah anpil lontan menm. Bòs mwen, yon konprime m ba yon patnè achte la pou mwen patnè. M ba misye yon vose pou l achte konprime a pou mwen. Sa vle di m fèk vin Brezil m poko pale pòtigè baz. Ou wè sa yo ban m pou vose a baz mwen menm, se krèv kè wi baz. Sa k vose a baz? De vose m genyen m ba misye yon vose pou l al dèyè l pou mwen, sa yon vose. Konprime, yo, konnen w pa konnen tande baz mwen. Yo, sa k rele vose a menm? Sa e 100 reyal li ye baz mwen. Kòman 100 reyal la baz? Oh oh. Sa e 100 reyal wi menn, 100 reyal baz. Vose a se ou menm wi menn. Lè yo di vose menn, se dezyèm pèsòn wi baz. Lè yo di vose se ou menm menn. Epi tou konprime sa papa. Sa se 10 reyal sa baz, 10 reyal. Ou ba nèg la 100 reyal zanmi. Sa se pou remèt ou 90 reyal wi baz. Pran misye ankò non. Ah monchè, sa yo bon sou ou monchè. Pa gen pwoblèm.